Byenvini ankò sou chanèl Don Christ la. Nan premye pati videyo sa, nou te wè ansanm difikilte ki genyen pou bati yon pyès kay an 2026 an Ayiti. Si w poko gade premye pati videyo a, m ap envite w klike nan deskripsyon an pou w ka ratrape w. Ebyen nan dezyèm pati videyo sa, nou pral pale lajan, nou pral detaye pri tout materyo konstriksyon yo, egzakteman jan sa ye sou mache a an Ayiti nan ane 2026 sa. N ap sòti nan siman pou n rive jis nan bwa kofraj. Yon fason pou dyaspora k ap gade videyo sa la ka konnen ki bidjè pou l prepare si l ta gen ide pou l fè yon kay an Ayiti. Jan m te di l lan, si se premye fwa w tonbe sou videyo a, m ap viv nan komin Leyogàn, yon komin ki sitiye kò l nan depatman Lwès. Nou pral kòmanse lage chif yo. Ann kòmanse ak sa yo rele gwo kò kay la. Pou moute yon pyès kay, fòk nou gen blòk. Pandan m ap pale ansanm avè w an 2026 lan la, w ap peye yon grenn blòk 15 nan komin Leyogàn 110 goud. Anote byen, n ap bezwen 2 kalite blòk pou pyès kay la. N ap bezwen blòk 15, n ap bezwen blòk 12. Blòk 12 lan se pou n ka dekoupe twalèt nou pral fè nan chanm kay la. Chanm kay la mezire 6 mèt pa 6 mèt. Se yon chanm kay ki pran anviwon 1000 blòk. Apre sa, nou gen siman. Siman an se kolòn vètebral chantye a. Pri yon sak siman trè trè varye. Sa pral depan nan moman w ap achte l la. Si nan moman w ap achte l la, gen pwoblèm gaz, gen enstabilite politik, ou ka peye siman an pi chè ke dabitid. Tankou mwen menm, lè m t ap fèk demare chantye m nan, akoz te gen pwoblèm gaz, mwen te peye yon sak siman 2000 goud. Mwen te achte nenpòt 25 sak siman konsa. Aprè yon semèn, pri siman an te plizoumwen stab, mwen te vin peye sak siman an a 1750 goud. Se yon chanm kay k ap pran m anviwon 90 sak siman. Paske, pou m koule dal la sèlman, li pran m 35 sak siman. Ann pati kounye la pou pri fè. Pa bliye fè, se solidifikasyon kay la. Mwen fè kay la ansanm avèk fè 3 uityèm epi fè 1 demi. Jan m te di nou nan kòmansman videyo a, pri materyo de konstriksyon trè trè varye. Sa pral depan tou de kote w ap achte a. Sa ka rive ou achte yon materyo nan yon magazen ak yon pakèt pri, lè w ale pi devan nan yon lòt magazen, ou jwenn li ansanm avèk yon ti kal pri. Li rekòmande lè w ap konstwi pou w pran yon ti tan pou w pase nan magazen yo pou w ka konpare pri yo, yon fason pou w ka achte nan pri ki bon pou ou an. Paske gen nan magazen mwen achte fè 3 uityèm nan a 400 goud, gen kote yo fè m peye l jiska 600 goud. Idèm pou fè 1 demi an, gen kote li vann 750 goud, konsa gen kote ou ka jwenn li jiska 1000 goud. Ann pati kounye la pou sab. Etandone ke se ansanm avèk sab mòn mwen te fè kay mwen an, mwen pa t fè l ansanm avèk sab rivyè, paske sab rivyè a li menm li vann pi chè. Premye kamyon sab la mwen te peye l 12500 goud e gen kamyon sab mwen peye jiska 15000 goud. Fòk mwen di nou tou, mwen achte 2 kamyon wòch pou m te ka fè sòl kay la pou 20000 goud. Apre sa, mwen achte yon kamyon gravye pou 20000 goud tou. Fòk mwen di nou tou se yon sèl kamyon gravye mwen te achte. Ann pati kounye la pou kesyon bwa kofraj. An total, mwen lwe bwa kofraj ansanm avèk poto metalik pou 32000 goud. Chak douzèn poto metalik yo lwe m koute m 2000 goud. An total, pou kofraj la, nou te bezwen 4 douzèn poto metalik, plis plywood, travès elatriye. Mwen lwe yon malaksè pou 7500 goud pou m te ka koule beton pou m kouvri kay la. Kounye la, n ale nan kesyon travayè yo. Pou bòs, mwen te gen 2 bòs. Bòs an chèf la, mwen te peye l 2000 goud. Men nòmalman, yon jounen mason ann Ayiti, nan komin Leyogàn, an 2026 lan, li koute 2500 goud. Men, etandone ke bòs la se zanmi papa m li ye, misye te pran nan men m 2000 goud. Apre sa, dezyèm bòs la, misye te ansyen kondisip lekòl mwen e nou leve sou menm katye. Misye te pran nan men m 1750 goud pa jounen. E pou mannèv yo, mwen te gen 3 mannèv, mwen te peye yo a 1250 goud pa jounen. Pou moun k ap gade videyo sa, gen yon pakèt detay nou souvan bliye lè n ap fè bidjè pou konstriksyon ann Ayiti. Depans pou transpò materyo soti nan depo pou rive sou chantye a, li vrèman varye selon distans ak eta wout lan. Souvan rezève yon 20 pousan anplis sou bidjè a pou w ka transpòte materyo yo. Ti materyèl tankou fil fè, dlo pou chantye a, san w pa panse se yon bagay k ap koute w bon ti kòb. Paske nan moman an la, pou yo plen yon doum dlo pou ou, w ap depanse 300 goud. Sa pral depan tou de distans dlo a ye ak chantye a. Jan m te di nou nan kòmansman videyo a, mwen te gen 7000 dola ameriken nan men m pou konstriksyon an. San chanm kay la poko fini, 7000 dola ameriken an gentan depanse. Kounye la pou m fini kay la, mwen oblije fè yon grand sè m ki ap viv Etazini aksyonè nan biznis lan, yon fason pou m ka jwenn rès kòb pou m ka fini kay la, paske bagay yo vrèman chè. M ap mande si w se jan de moun ki renmen kontni m ap pwopoze yo, pa ezite abòne ansanm avèk chanèl la, epi kòmante, di nou pri kisa w ta renmen konnen nan espas kòmantè a.